fil. Fè bwè vant ou bay. E kòb pou m gen? Enben m gen stil. M pa gen anpil kòb. Ou gen kòb ou pa gen stil. Gad sa k ap pase w la. Nèg yo gen kòb yo pa gen stil. M poko janm wè yon nèg ki pa gen bab pou madanm ni p ap twonpe l. Di m ki nèg ou wè k pa gen bab pou madanm ni p ap twonpe l. Depi w pa gen bab, madanm ou wè w gen menm karakteristik avè l, ou sanble. Ou pa ka gason men. Epi nèg y ap met ti gòdrèj bab pa vle vini. Ou konprann men? Figi nèg sa yo glasiye. E seramik figi w ye, zèb pa pouse nan seramik DJ. Let's go. Te di n pa atake lyon an wi. Medam yo tande sa. Moute sou YouTube kounya al pran video sa. YouTube Vag Lavi. Prince Miami lage la. Gòl 120. Nan tan nap viv la fanm yo konn koze pase gason. Fanm yo gon jan yo ba w zye dou. E medam yo kraze w y ale. Ou konn jwenn yon ti fanm li ba w vye kraze lè w ap rele li di w mari m la m te jis vle ba w vye kraze an m pa avè w mesye. Oh! Rele lapolis, emergency, Prince Miami fon gòl, 120. Yo fè live la a 1000 moun, fè live la a 1000 moun pou aprè kap epi tape ekran nou, mete ekran tape ekran nou, mete ekran fè ekran, mete ekran tape ekran nou. Woy! Yo san fwontyè, yo san destinasyon. Jwe tèl kote. Lè misye te bon, nou pa t sonje depi l al jwe pwogram gaye. Malgre l gen yon lòt gratè k ap mache ak kagoul. Yon gratè k ap mache ak kagoul la. Blogè k pi visye, k ap poste l san rete l pa ka viral. Syèl, ou fini, ou fini. Ou pa ka! Vag lavi dwèt. Malgre l ala boustè. Wi telefòn nan batri anfle. Epi mesye nèg yo rive betiz yap di mesye lè nèg fini ou fini twòp bouyon rechofe. N atake m e pa mwen n tap atake ou pa wè m vwayaje m pa jwe lè m al jwe se jwe m jwe tande patnè. Wal di betiz. M al jwe mwen menm. Tande yon mizik tande yon mizik tande yon mizik Prince Miami nan team mwen team. Ou wè lè moun nan gen ti mennaj li yo bati ansanm, pase ou menm gon epòk, imajine w lè al dan le pase yo wè jan w te ye, ou te prèske trepase. Ou pa t ka di w te gen kòb. W ap gad figi w, sèl lèd la k pa prale vre, ou lèd pou lavi. Men imajine w, ou pa t gen kòb tou, lè w ap fòse medam yo egzije blòdè yo, nou pral gen plis vòlè, nou pral gen plis gang. Nou pral gen plis gang, ay di nèg a te, mennaj nèg, moun nan te gen dwa gen ti koup li la, kounye a la ou pral fè tout nèg ki pral tcheke yon ti fanm la, nèg a bay, ou pral di e kòb. Kounye a ou pral fè fanm tcheke manje madanm nèg, ay di lè konsa tou, fò w sonje pase w menn. Ou pa aji aprezan sèlman, lè w ap blo jenès la menn. Yo m ap di w sa trè klè. Mwen menm lè m fè yon mizik ou di yon malpwòpte l ye, m swete al tande sa m fè yo mwen menm. M pa, m gen ka vi, m te ka fè yon mizik demen l mennen epi l fini menm jan a pa w yo. Men m pa vle fè l konsa. Fò m fè de mizik pou pèp la tou, pou m atire jenès la. M pa ka pral di se, lè m di se kòb, oke. N ap tiye fanm k al dèyè kòb nan bwa kale. Kounye a lè w di se kòb pou genyen, ki moun ki gen kòb? Moun ki gen kòb yo e pi fò moun k ap fè zak malonèt ki pa onèt. Kounye a w voye moun yo nan moun ki pa onèt al dèyè kòb. Kounye a n ap vin gen yon jenès k ap pouri. Lè w se yon enfliyansè w gen pil moun k ap swiv ou, gen sa pou w di, gen sa pou w pa di. Foli viral fò w lage nan fè tout voksal. E w pi gen foli viral wi. On lè e kilòt w ap mete, w ap met tanga w ap moutre senti l menm. Bon m pa menm kwè w met kalson ankò, m plis kwè w met kilòt kounye a. E pa atake w t ap atake m? Pap kite l anba men yo pou l rete. Fanm nan Miami, fanm. M al ranje dan m, papa. Enben pou sa m ap lave dan m sou aswè a, m sot ranje l. Lè w se yon DJ, ou se yon enfliyansè, fò w konn wòl ou, fò w jwe wòl ou, fò w fè wòl ou. Foli viral pa ka fè w ap fè gason kole grenn yo nan pye w, ap anbrase, fè met manje nan djòl ou. Imaj sa pa bon pou ti jèn k ap vini. Sa k ladann yo kite yo ladann, ou pa ka prale. Yo pa bon. Alò pou m pati la, gen kote m ka fè video nan avyon. Ay di w fin fè tout sa w te gen pou fè, enben pran retrèt ou. Retired, men al chita. Men sa w bezwen ap fè voksal. M pa vwayaje, enben m ap frape w la. Men vag lavi, nèg trè dwòl. Fè l moute 1000 moun, m pral 1000 moun la. Yeah. Fanm nan Miami. Yeah, mizik sa se Prince Miami k fè l e avan nou rive pi lwen nan live.